Pral gen yon kouri nan Amerika, make jodi a byen pou wè sa m di a, jodi a 28 avril 2024. Ok? Yon moun ki gentan rive lòt bò a, sere kòb nou nan pòch nou. Piga nou mete kòb la bank, paske Ameriken gen yon plan pou Ayisyen kanmenm. Yon peyi ki te tèlman difisil pou al ladan l, men kounya pou peyi sa tèlman fasil konsa, hehe, Amerika tèlman vin fasil kounya m pa konprann. Lontan pou moun te rive Amerika, se bato pou te pran. Sak kannòt chavire avè yo, pèt manje nan lanmè. Men kounya pou ap antre, pou yo ap ba nou antre fasil konsa non. Si Ayiti ka nan eta li ye a la se ameriken ki kraze Ayiti. Se sa fè mwen menm m pap janm al pote tèt mwen nan peyi konsa. Paske ameriken se li menm ki fè Ayiti nan eta li ye a la, li manipile Ayiti menm. Ebyen nou menm Ayisyen ou wè yap ba nou antre konsa, mèt kwè m ameriken gen yon plan pou Ayisyen. Majorite nan nou menm k ap joure pou sa m ap di a, se paske nou pa konprann sa m ap di a yo, se sa k fè n ap joure. Trè byento, nou gen pou n vin ekri anba videyo m pou n ap di m sa m t ap di a se verite. Kilè Ameriken te renmen Ayisyen konsa? Yon nasyon ki sitèlman rasis, wi. Epi kounya w la pou yap ba nou antre nou menm ou pa wè lè pou nou antre yo ba nou aksè nou ka achte kay san ke nou pa menm ko gen rezidans nan peyi a ebyen se paske yo gen yon plan pou nou nou menm ki antre sere kòb nou nan pòch nou pa mete kòb la bank pou lè yap fè sa yap fè avèk nou an lè sa pou nou ka jwenn kòb.